tou pwofite pou m denonse, m ap tou pwofite pou m denonse manèv e Rodnila Petit Frère ki ap voye lajan bay seri de Rodnila Petit Frère ki ap voye lajan bay seri de gwoup ame, jodi a ki estrateji k ap defini, y ap voye lajan bay seri de gwoup ame pou leve gè nan geto yo ankò, pou fason gè. Ah bon? Se yon gwo deklarasyon w fè la wi, e Barbecue. Reprann, reprann pou nou. Kisa Rosemila Petit Frère fè? E mwen di ankò, nou menm lè nou pale, nou pa voye moute ni n pa fè manti sou moun. N ap denonse Rosemila Petit Frère ki pran malen plezi ap voye lajan bay seri de gwoup ame nan katye popilè yo pou fason e ke pou atake gwoup Kote Jenèf. Yon fwa ke gwoup sa atake Jenèf, kounye a Jenèf pral nan goumen e ke kounye a n p ap ka fokis pou revandikasyon pèp la. Trè byen, trè byen. M ap pwofite de mikwo Maten Deba pou m mande tout mesye ki gen zam nan men yo, mesye, m panse ke anpil nan nou fè peyi a ase mal. M panse jodi a nou gen yon chans pou n rachte nou devan nasyon an. Ann met tèt nou ansanm, ann pwouve ke nou pa gen mèt. Nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen manyen tout nou pa gen mèt. Moun k ap fè kwè divèsyon e se boujwa e ke Ariel koupe avantaj yo ki ba nou kòb pou n pran lari. Moun k ap fè kwè e ke se pou rezon politik nou gen politisyen nou, non, nou menm nan Jenèf, nou di pa gen politisyen tradisyonèl ki ka manipile nou. Se poutèt sa nou pa gen moun k ap defann nou, nou gen tout ènmi sa. Nou granmoun tèt nou, nou gen yon sèl bòs nan peyi Dayiti, sèl bòs nou gen rele pèp ayisyen an. N ap goumen pou nou amelyore kondisyon lavi moun ki nan katye popilè, moun ki pa gen dlo, ki pa gen lekòl, ki pa gen latrin. Anba lakay mwen Dèlma 2, Dèlma 4, moun ap twalèt nan sachè, jan m toujou di an, e sa poko janm chanje. Jodi a batay pa nou an, se pa non sèlman n ap chapote Ariel Henry, e n ap tou pase pran sistèm nan. Ariel Henry se debi batay lan. Men fòk nou goumen toutotan kondisyon lavi moun nan katye popilè yo pa amelyore, toutotan nou pa retwouve nou e ke anndan peyi sa kòm Ayisyen nou se moun, nou gen dwa pou n viv. E n ap pwofite pou n di toujou, nèg ki panse pandan n ap goumen kont Ariel Henry, k ap pase pa dèyè, ki pral chita nan gwo otèl, al planifye mizè nou, al kontinye planifye kòman pou n kontinye vòlè lajan peyi sa, se byen konte mal kalkile, paske fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap fè yon batay peyi. N ap fin goumen kont Ariel, n ap fè yon pwopozisyon e n ap vin ak pwopozisyon. Mentnan, mentnan, sa, se, ekoute, se la m te bezwen rive avèk ou, Barbecue, byen antandi. Kijan nou menm nou prevwa, kijan menm nou wè laprè Ariel Henry? Paske goumen kont li, mete l deyò pou li demisyone pa yon pwoblèm. Sa se yon premye etap. Mentnan laprè Ariel Henry, kòman nou menm nou wè l nan Jenèf? Nou gen dè ideyològ, nou gen dè ideyològ nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye jan m sot di nou an. Nou gen dè inivèsitè e nou ka di pèp ayisyen an nan jou k ap vin la n ap prezante pwopozisyon sòti kriz pa nou an. Ah bon? Men koze. Ok, men èske ou ka ba nou yon pwofil de pwopozisyon an? Yon pwopozisyon, yon gouvènman, ou ka ba nou yon ide? E pou le moman, pou le moman, mwen prefere pa pale de sa, men jis se anonse popilasyon, non sèlman n ap mande depa Ariel Henry, si n ap di fòk Ariel Henry ale, fòk nou menm nou pwopoze yon bagay ki sa nou vle. Se klè. E sa nou pral pwopoze a, nou pa pral mande pou moun aksepte l, nou pa pral di li pou pase, n ap pwopoze l, n ap pran sa k bon ladan l, n ap rejte sa k pa bon yo tou, men n ap vin avèk dè pwopozisyon sou tab la. Ok. Jodi a antanke Jenèf, youn nan moun enfliyan de Jenèf, paske ou konnen ke si w ap fè yon revolisyon ou p ap ka fè l pou kont ou, si w ap vin avèk yon pwopozisyon pou aplike l, pou l kapab reyalize, pou chita pwopozisyon an, ou pa ka fè l pou kont ou. Amwen ke nan tèt pa nou, nou ta deside pran pouvwa pou kont pa nou. Kiyès k avèk nou? E nou pa plase pou n pran pouvwa pou kont nou, paske yon gwoup moun pa ka rezoud sa k gen la. Yon ti gwoup moun p ap kapab. E pa gen moun ki gen solisyon peyi sa pou kont yo. E poutèt sa, talè a ou wè m sot fè apèl ak tout nèg ki gen zam nan peyi a. Wi, wi, men la kanmenm, Barbecue, ann di, jis yon minit, yon minit. Ann di, presyon ke n ap mete la, tout peyi ap tande w la, Barbecue. E gen de moun ki dakò, gen de moun ki pa dakò, men il est clair ke w gen yon pozisyon klè. E ke nou p ap leve barikad nan Varreux a, toutotan ke Ariel Henry pa demisyone. Sesi di ke poko ap gen gaz nan peyi a. Ok, sa di ke se tout peyi a k ap tande w la. Ann di demen maten Ariel Henry ale, ou pral oblije konpoze avèk le sektè de la politik, paske kanmenm, Ou pa ka, jodi a, gon pwopozisyon ki pral an fèt enplike peyi a san lòt sektè yo, sitou sektè politik yo. E Louko, jan m di w lan, n ap mande w pou soufri pou nou, n ap mande pèp ayisyen an pou l soufri pou nou. Ret tann nou, nan jou k ap vin la yo, n ap prezante pwopozisyon pa nou. Trè byen. Oke. Jenèf, sektè prive. M wè ke gen de sòti ke w fè, ou gon dan kont de moun nan sektè prive a. E sa k esplike sa? E reponn kesyon an mwen. M wè gen de sòti ke w fè, an plizyè fwa. M wè ke ou gon dan, ou gon dan, ou gon dan kontre moun nan sektè prive a. E pa kont, gen de moun ke w pwoteje. Sa k esplike sa? E nou menm, nou fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi lage mwen youn manyen tout. E nou pa fè yon politik de pwa e de mezi. Nou pa pou tou nou atake yon lòt moun e ke gen yon lòt moun nou pwoteje. E nou panse moun ki gen kòb lan peyi an, pa gen peyi ki ka devlope san moun ki gen kòb. Moun ki gen kòb lan peyi an, panse peyi a bezwen yo. Men sof ke, m pa konn si se paske anpil nan yo pa ayisyen, yo pa teni kont de eka ki gen ant yo menm avèk moun ki nan katye popilè yo. Sa vin fè ke gen seri de moun e ke nou konnen pètinamman ki patisipe nan destwi peyi sa. Men gen de moun tou e ke nou wè, nou panse n ap pwoteje, se pa paske moun sa yo gon bagay, nou gon dil avè yo, e ke se seri de moun ki fè yon bagay pou nou, non. Tout desizyon k ap pran se desizyon ki reflechi nan Jenèf. Lè w ap goumen, fò w konn kilè pou w avanse, kilè pou w repliye. Nou konnen, ann pran egzanp tèminal bare a, nan zòn nou, nou konnen depi nou bare l, nou konn ki efè sa ap gen sou peyi an. Sa se yon premye faz nan batay la. Gen lòt bagay ki gen lakay nou toujou, ki gen grand valè. Bagay sa yo kounye a, fòk nou goumen pou nou pwoteje yo. Men si gouvènman ki la pa vle tande larezon e ke l kontinye ap fè san pèp la koule, jan yo fè l yè nan lari sou Dèlma, sou yon pèp ki t ap manifeste san zam nan men. Lè sa kounye a, nou menm, o gran molè, gran remèd, lè sa n ap oblije ale alekstrèm. Jiska prezan nou poko janm ale alekstrèm paske nou panse Ariel Henry ap tande larezon. Ok. Sa k pral pase apati de lendi nan peyi a? Vi ke w anonse l yè, sa k pral pase? Sa k ka pase tou? Bon, jan nou di an, plis jou ap avanse, se plis sitiyasyon an ap anpire. Kòmanse gon pakèt kote moun pa gen dlo pou yo bwè, kòmanse gon pakèt kote gen bagay ki kòmanse manke. M panse plis Ariel Henry pa vle tande larezon se plis nou menm n ap ogmante volim nan. Vle di ogmante volim nan vle di kisa? E lè w ap goumen w pa oblije devwale estrateji w. Trè byen. Mèsi anpil Barbecue. Avan w ale, m ap poze w kesyon. Èske pa t gon lè w te gon pwoblèm de sante e ke doktè Henry te swanye w kòm doktè? Non? Ki doktè? Èske on lè ou pa t gon pwoblèm de sante, on maladi kèlkonk, Doktè Ariel Henry pa t swanye w kòm medsen? E jamè, pou listwa e pou laverite. M poko janm rankontre mesye Ariel Henry on fwa nan vi m. Mwen wè mesye Ariel Henry sou rezo sosyo yo, nan televizyon, menm jan a tout moun. E mwen vle presize sa pou pèp la. M se yon moun ki viv sante. Kontrèman a seri de jounalis, m pa pral rele yo ti jounalis. Kontrèman a seri de jounalis, gon jounalis ki di m konn tonbe malkadi. Ah bon? Wi, gon jounalis ki di m konn tonbe malkadi. E m se yon moun ki viv sante. E tout mesye nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi ale nan youn mwen tout yo la. Nan tout zòn Jenèf yo, moun yo wè m chak jou nan je yo, mande moun yo si m pa yon moun ki dinamik, m pa moun ki ka chita. Dayè, mesye Jenèf yo, mesye Jenèf yo ap pwoteje m, yo toujou ap kouri dèyè m paske m bouje twòp. M se yon moun ki toujou ap bouje. E m pa moun ki kouche malad fasil, m ka gen ti fyèv, ti grip, men m pa t janm malad pou mesye Ariel Henry te swanye m. Se fo. Sa fè pati de menm machin k ap fè divèsyon, k ap fè manti e ke pou yo kraze mouvman pèp la. E kòm se dènyè kesyon k ap poze, pèp ayisyen k ap tande emisyon sa, m konnen gen anpil ekout. Pa dekouraje, kanpe dèyè barikad nou, kontinye manifeste, pa okipe moun k ap vin di nou Babekyou pran kòb nan men Pyè, li pran kòb nan men Jak. E nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou se de nasyonalis, nou se de patriyòt, nou se pitit malerèz, nou sot nan katye popilè, nou konn mizè nou, nou viv mizè yo avè nou chak jou. Dayè nou toujou la pou nou e n ap toujou la pou nou kanpe pou nou, pou ede nou, pou sipòte nou nan goumen sa n ap fè a. Pèp ayisyen, kanpe dèyè barikad nou, Nou p ap kite plan makab sa a pase.